Well, well, well guys, jan nou konnen li deja, se Coach Poète Tignapus. Jounen jodi a mwen pote yon videyo pou nou ki baze sou yon figi chatis ki rele Adan e Èv. E videyo sa a, li ekstrèmeman enpòtan pou tout trader yo. E anpil fwa, nou konn wè yon moun konn nèk rete epi ke l moute sou YouTube, li gade de twa videyo, epi w wè moun nan di w li se trader epi moun nan al trade sou yon figi chatis, moun nan al trade sou yon ansanm de bouji, e rezilta final la nou toujou konnen sa, ke moun nan toujou pèdi yon pakèt gwo lajan. Enben videyo sa ke nou pral fè a, n ap fè li pou moun ki konn trade deja. Paske nou p ap voye yon moun ale pou al trade sou figi chatis, ni sou yon grenn bouji, paske sa trè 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 danjere. Jan nou di an, trading se tout yon pwosès. Si toutfwa ke w pa gen fòmasyon de baz yo, ou pa kapab konprann sa ki yon endikatè, ou pa kapab li yon graf, enben nou pa konseye ou al aplike sa ke nou pral di nan videyo sa yo. Guys, se Adan e Èv, an nou pran yon ti poz n ap tounen avèk Adan e Èv, yon bouji ki vrèman enteresan, yon bouji ki pral fè nou souri lè nou pral trade si toutfwa nou itilize l egzakteman nan kontèks oubyen jan ke mwen voye nou, m pral voye nou al itilize l la. 14 mars 2022, 14 mars 2023, sa fè Signal Plus 1 an de bon sèvis a popilasyon an. E, pa gen kanpe, n ap kontinye bay pi bon sèvis toujou. Ou menm ki ta renmen sòti tèt ou nan kriz ekonomik, vin jwenn Signal Plus. Avèk Signal Plus, pa gen sekrè nan fè kola. Well, well guys, jan m pral kòmanse videyo an l ap vrèman enpòtan pou nou konnen. Souvan, yon moun gen dwa fèk fè yon dekouvèt de yon estrateji oubyen yon figi chatis li dekouvri oubyen yon bouji kèlkonk k ap bay rannman epi wè moun nan kòmanse rele anmwe ke se kòmsi li rejwenn wout paradi an, li rejwenn wout syèl la. Epi apre de twa semèn, kisa ki pase? Epi w wè moun sa pèdi tout ti kòb li, tandiske li te gentan kwè ke nan estrateji an. Tou senpleman se paske trading se tout yon pwosès. Sa vle di, ou pa kapab baze w egzakteman sou yon sèl bagay, sou yon grenn bouji, sou yon figi chatis, pou panse ke w ap pran akawont 500 dola nan men w ke w pral trade avèk akawont lan pou grandi akawont lan. Jan nou di nou an, fòmasyon de baz yo nan trading yo vrèman enpòtan. Men malerezman, nan kominote nou an, nou wè yon pakèt moun kisa ke yo fè. Pafwa yo konn di ke y ap fòme moun, y ap enstwi moun, kisa ke lè n al gade kisa y ap montre moun yo, se lè figi chatis ke y ap montre moun yo, se lè bouji y ap montre moun yo. Mezanmi sa yo vrèman ensifizan. Si n ap swiv, n ap gade videyo etranje, anpil videyo sou YouTube, majorite estrateji swa yo montre nou, majorite bouji oubyen figi chatis yo montre nou, yo toujou di nou atansyon. Pa janm al trade sou yo senpleman. Sa vle di, lè w al trade se tout yon package. Bouji Adan e Èv, kòman ke l fèt? N ap gade adwat mwen, n ap wè premyèman li fè yon fòm V, answit ou pral jwenn yon sèk, yon koub. Fòk bouji an fèt egzakteman jan ke nou wè l lan la. Souvan, nou pral jwenn sa yo, se lè ke yon mache ap desann, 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 epi mache a rive nan moman pou l al monte, epi ou pral jwenn Adan e Èv lan pral fòme nan yon time frame done, epi ou wè l fin fòme an, se baton chokola. Ok? Sa a n ap gade a dwat mwen an la a, li sanse pou lè ke ou pral long. Sa vle di mache a ap desann, lè sa a ou pral jwenn fòm sa a. Pa bliye non, bouji yo, yo gen koulè yo, yo gen fòm yo, yo gen non yo. Lè bouji yo, ou gen ansanm de bouji yo ba w yon fòm, oubyen yo ba w yon kantite, yo ba w yon figi kèlkonk, ou gen dwa rele sa figi chatis. Sa fè nou konn di bouji yo gen dwa bay yon fòm triyang, yo gen dwa bay yon fòm M, yo gen dwa bay yon fòm W. Lè n ap gade Adan e Èv la byen, guys, n ap wè se kòmsi yon double bottom. M panse ke nou konn double bottom nan, se li ki fòm W a. Men diferans ki fè ke yo rele sa Adan e Èv la, nou kapab di yon double bottom. Moun ki swiv fòmasyon deja nan men m, m panse nan klas 8, 8A, nou pale de double top, de double bottom. Ebyen w ap wè se yon double bottom. Men diferans ki fèt ladann nan li menm, fòk li fèt egzakteman avèk fòm V sa a. Lè l fin fè fòm V an, epi w ap wè bouji yo ap fè koub lan. Si nou gade, m pral ajoute yon imaj, n ap gade, ap wè egzakteman bouji yo fè menm fòm sa, lè sa w di bon, sa se yon Adan e Èv. Ok. Sa ki esansyèl, ki ekstrèmeman enpòtan guys, sou kesyon Adan e Èv la. Kounye a la, èske se tout fwa ke ou parèt sou yon graf, epi ou wè yon fòm V fèt, epi yon fòm sèk fèt, ebyen, ou pral long, ou pral long, ou pral di sa se yon Adan e Èv. Bon, nou te kapab di, ebyen, syèl la se piyay li ye, ebyen, bank yo pa sou mache ankò, moun k ap manipile mache yo pa sou mache ankò, ebyen, pafwa, yo konn kite mouvman sa a fèt, pandan l fèt lan la, sitou lè l pa nan zòn ki ideyal lan, pou yo kapab twonpe vijilans ou, menm ki kap trade sou li senpleman, ebyen ou pral pèdi anpil kòb, ok. Kilè ke ou kapab aplike Adan e Èv? N ap vin avèk sa. E an nou retounen ankò pou nou montre w kòman ke bouji an sipoze, kòman ke bouji yo sipoze fè. Premyèman, w ap jwenn fòm V an. E w ap jwenn sèk lan, fò w jwenn koub lan. Li ekstrèmèman enpòtan pou w jwenn koub lan. Depi w fin jwenn koub lan, pafwa l konn fè V a, epi ou pa ka tann li fè koub lan pou w jwenn konfimasyon an, ebyen ou kouri al antre ladan l sa w tande a, ou pèdi lajan. Fòk, non sèlman fòk li fèt kote li dwe fèt, answit, fòk li fin fè sèk lan, e n ap remake adwat ekran an, lè l fin fè sèk lan, kisa l fè? E li fè yon retès. Sa vle di, pwent sèk lan monte pi wo, epi lè w ap gade mitan an ki vin sanse sèvi yon rezistans ki pete, li vin sèvi sanse sèvi yon sipò li vin teste, aprè li nèk teste l, li fè ti zòrèy la epi tou! Li monte, li ale. Ki kote oubyen ke kilè, etanke trader pro, ke ou kapab itilize figi chatis yo oubyen ou kapab itilize Adan e Èv? Ban m ba nou yon egzanp. Pa egzanp, yon moun k ap trade ki gen RSI nan men l, li gen MACD nan men l, li gen KDJ nan men l, ki lòt endikatè m kapab di l gen Fibonacci, m kapab di li gen sipò rezistans, li genyen EMA yo, li gen Bollinger Band, ebyen, ou kapab itilize, ou kapab konte sou figi chatis sa oubyen ou kapab fè l konfyans, otomatikman l parèt apre konfimasyon ke w jwenn nan lòt endikatè yo. Ban m ba nou egzanp. Si w ap trade sou MACD, yon MACD kwaze, MACD an kwaze kote pou l kwaze an ke li ba w yon konfimasyon, epi w al voye zye w, ou jwenn Adan e Èv lan lè sa ou mèt ale je fèmen. An nou ale, pa egzanp, pou sipò rezistans. Pa egzanp, yon monè vin frape yon sipò. Pandan l fin frape sipò a, premye bouji an fèt, ou jwenn dezyèm bouji an jiska twazyèm bouji an. Paske lè Adan e Èv la fòme, ou kapab jwenn nenpòt 3, 4, 5 bouji. Epi pandan bouji yo fin frape an, epi ou wè sipò a, pri an ale kite sipò a, ou kapab antre la pou al vann nan rezistans lan. Ebyen lè sa a, ou gen dwa di, ok, mwen fè Adan e Èv la konfyans. Ok. An nou gade sou graf la ankò. Sou ekran, menm di graf, sou ekran an. Kote k make Adan e Èv la, m panse stop loss nou, nou kapab mete stop loss nou la pou pi sur. Men, pa kont, kote nou kapab rekòmande pou mete stop loss lan, se anba retest lan. N ap wè ke lè V an fèt la, V a ba w ti tèt. Ti tèt V an, se ladan nou pral mete bar la. Ebyen, lè pri an depase bar sa a, lè l ap fè koub lan, sèk lan depase bar sa a, ebyen, l gen retounen pou l vin tonbe sou bar la. Se kòmsi la ki sipò rezistans. Epi retest lan fèt, ou ta sipoze mete stop loss la anba retest lan. Men pou plis de sirte, pafwa, kapab gon manipilasyon k ap fèt pou yo mete moun deyò, ebyen, yo kapab mete w deyò nan zòrèy la. Men si w mete stop loss la anba ba kote nou wè Adan e Èv la, kote pwent V a vin chita, oubyen kote sèk lan vin chita, lè sa w kapab gen plis chans. Men lè ta gon manipilasyon ki fèt anba nan retest lan, lè sa w ap toujou kapab itilize Adan e Èv. Adan e Èv la vrèman enpòtan, guys. E nou di sitou lè mache ap desann, lè w bezwen wè lè mache a pral remonte. Imajine w lè yon mache ap desann, pa egzanp, yon pri ki desann rive nan bout li, ou antre ladan l, ebyen trade sa se yon trade ki pral ba w 300 pousan, 400 pousan, 500 pousan, men fòk ou pran l byen. M pral di nou kisa k kapab rive. Se sa k fè, nou pa voye moun al trade sou Adan e Èv senpleman. Men sa k ka rive. Ou kapab wè, pri an vini, li pral fòme yon Adan e Èv, ou antre ladan l, pou, li desann avèk ou. On dezyèm, pou, on twazyèm, pou, on katriyèm, li desann avèk ou, jiskaske lè sa k pral resi bon an, enben ti kòb ou gentan fini nan manje stop loss, lè sa a ou pa kapab, ou pa ka pwofite. Se sa k fè ke nou di sa a trè trè danjre. Fòk ou genyen lòt endikatè ki pou sipòte w. Ou pa ka ale pou al trade senpleman sou Adan e Èv. Si w pral trade senpleman sou Adan e Èv, ebyen, nou pral, n ap di sa, nou regrèt sa pou ou, menm lè w te gen kòb, avan w fè kòb lan, w ap pèdi plizyè de sè peti lajan. Ok? E nou pa voye moun al fè gwo kòb tou, paske nou pral di, ok, Adan e Èv la parèt, mwen jwenn konfimasyon. Non. Toujou kenbe prensip disiplin, nou pa bliye trade se prensip disiplin ki fè l, guys. An nou al gade pou short lan, an nou ale nan imaj short lan pou nou wè kòman sa ye, lè w pral fè, lè w pral short Adan e Èv. La nou wè sa se pou long an, li fè V an, epi li fè sèk lan, pullback lan fèt, epi poum li monte. An nou gade pou short. E ou kapab konsidere Adan e Èv la, se kòmsi yon double top oubyen avèk yon double bottom. Men sèl diferans, li menm, lè l ap fèt, ou vin jwenn yon sèk. Bouji yo fòme yon wondèl, yo fè yon won avan ke yo resi desann. Ok. Se menm jan tou, nou kapab konsidere double top, double bottom nan, se envès double top la. Sa vle di si w gen yon W ou chavire l, l ap vin ba ou yon M. Se menm jan tou nou pral wè, se sanse se yon M nou jwenn la, ann gade figi Adan e Èv la. Byen. Ebyen, lè l te anba, l te ba w yon fòm V. Ki fòm m kapab di la? Lè l anlè a, l vin ba w yon fòm yon triyang. Li vin ba w yon fòm yon triyang. Pandan l ba w fòm triyang lan, epi w vin jwenn sèk lan al fèt, yon sèk ki tèt anba al fèt. E se menm prensip lan. E otomatikman ke triyang lan fèt, pwent kote triyang lan desann ki pou ba w pye triyang lan, ou pase ba la ladan l. Otomatikman ke pri an lè sèk lan pral fèt lan, pri an pèse ba sa a, lè sa a, ou pral antre ladan, ou pral konsidere pullback lan, epi w mete stop loss ou anlè pullback lan. Jan nou di w lan, si ke ou pa ta vle kòmsi pou ou ta mete w deyò epi pou l ale, epi ou kapab mete li dèyè triyang lan avèk tout sèk lan, ou mete stop loss lan egzakteman dèyè triyang lan. Li vrèman fasil, guys, paske li pral itil nou, sitou lè nou jwenn konfimasyon ke yon pri pral desann, nou jwenn konfimasyon lè yon pri pral monte, e nou gen dwa itilize short possibility an, oubyen possibility an, oubyen nou kapab itilize long possibility an. Li vrèman enpòtan, men sèl sa ke pou nou konnen, guys, pa met nan tèt nou, chak fwa ke nou wè yon Adan e Èv fèt, ke nou pral trade. Nou pral trade, nou pral antre nan pozisyon. Sinon, si se konsa nou chwazi pou nou fè l, ebyen kisa k pral pase? A chak fwa ke w pral wè yon Adan e Èv, ebyen ou pral antre ladan l, ou kapab pèdi. Imajine w ap trade avèk 50 dola, ou mete stop loss ou, men gwosè levye w, ou pèdi 5 dola. Li fèt yon premye fwa ale pou w antre, ou pèdi 5 dola, ou gentan sou 10. Ou ale ankò ou pèdi 15, ou pèdi, jiskaske ou gen dwa pèdi pi fò kòb la avan, jiskaske ou vin dekouraje. Kèt, gad tout kòb m pèdi yon sèl kou, m bezwen fè 20 dola pou jounen an, m gentan pèdi 30, m pèdi 40, epi ou dekonsantre sa w tande a, pwoblèm, account ou kraze. Nou pa konseye moun al trade sou Adan e Èv senpleman si ke w pa trader, si ke w pa jwenn fòmasyon de baz yo. Nou konn sa pou nou fè deja. Si nou bezwen fòmasyon de baz yo, vini nan Signal Plus. Nou gen pwogram ke nou fè pou debitan. Depi nan baz nou kòmanse avèk ou, nou gen yon coaching avèk 3 faz, oubyen avèk, nou kapab di avèk 3 nivo. Vini epi ke n ap ede w, n ap ede w, n ap ba w yon fòmasyon ki pa tèlman chè, jan ke anpil moun konn ap di ke fòmasyon yo chè, paske lè n ap gade a lechèl entènasyonal, pou resi jwenn fòmasyon nan men blan an, ebyen konnen w pral peye nenpòt 3, 4, 5 mil dola, e ou pa menm kapab konprann lang blan ap pale nan tèt ou, w ap radote nan tèt ou, ou pa menm kapab konprann byen. Nan Signal Plus, nou pale trè klè, nou trè esplisit, estrateji ke nou aprann elèv yo, yo trè efikas. Depi ke w kapab aplike prensip disiplin, ebyen vini nan Signal Plus, ebyen n ap fè w vin rantab nan trading, n ap fè w renmen trading. Gen anpil moun ki te rayi trading, ki te dekouraje, ki pran nan chalatan, ebyen lè yo vin nan Signal Plus, yo di w se la yo aprann trade. Gon bagay ke m renmen di guys. Pa gen sekrè nan fè kola, se aprann pou nou aprann. Vin aprann nan Signal Plus, vin aprann fè lajan nan Signal Plus.